Kòman nou ye, kòman nou ye? Princeton nan kay lan. E jodi a, se yon gran plezi pou mwen e pou m vini avèk kèk ide pou nou. Ki ide yo ye? Èske Ayisyen konplekse? Pou m reponn avèk kesyon an, non, Ayisyen pa konplekse. E gen moun ki konn, gen kèk zanmi m konn poze kesyon, yo konn di wi Ayisyen konplekse nan peyi yo e yo pa konplekse nan peyi etranje. Pou mwen menm, Ayisyen pa konplekse menm. Pou ki rezon yo pa fè l nan peyi yo? Gen de kèk travay. Gen de kèk travay yo pa fè. Se paske, premyeman, yo p ap jwenn kòb pou li. Yo manke jwenn ankadreman. Se rezon sa a yo pa fè kèk bagay pou li. Pa egzanp, ou wè nan peyi etranje, ou wè yon ti jèn, kit li t ap fè filo, kit li te nan inivèsite, depi l vin nan peyi etranje, nenpòt travay ou wè, l ap fè l nòmalman. Pou ki rezon? Paske plizoumwen l ap kapab jwenn pou l ede tèt li e pou l ede fanmi l. Ayiti, si l fè l, non sèlman l ap jwenn imilyasyon, men li p ap jwenn kòb. Bon, m ta pran yon egzanp. Si yon moun di w pote yon sak pou li, pa egzanp Ayiti. Ou wè moun sa yo vrèman meprize l. Moun konsa, menm chita ou pou wè moun p ap vle chita bò kote l. Akoz de imilyasyon. Ase nou menm Ayisyen, nou imilye Ayisyen parèy nou anpil. Se rezon sa ki fè anpil ti jèn p ap fè kèk bagay. Pase imilyasyon pa dous. Men, si lè ke lè yo fè l, non sèlman nou te ba yo yon ti lajan ki ka itil yo, epi tou nou pa t meprize yo, omwen yo t ap fè l. Gon bagay ki rele estrikti, nou pa gen sa ki rele, nou pa gen sa lakay nou. Leta konplis nan sa tou. Ann pran egzanp de mache yo. W ap wè mache Brezil e anpil jèn ou wè k ap vin travay ladan l. Se kòmsi se potè, se kòmsi bouretye yo ye, men Ayiti. Poukisa? Yon ti jèn te ka fè l, si l pa jwenn anyen la pou l fè, li te ka fè l Ayiti. Poukisa pa gen yon estrikti? Lè l fè, si l te gen yon estrikti, yo te di tèl bagay si l fè l, l ap gen yon kontra, y ap peye l nòmalman, omwen li t ap fè l. Gon lòt bagay tou, e edikasyon nou pèmèt nou zonbifye tou. Edikasyon an vrèman zonbifye nou. Pou ki rezon? Yo toujou aprann nou lè w fini lekòl pou w aprann. Sa li bay anpil pwoblèm. Men, si ke lè nou lekòl lan, nou t ap fè kèk bagay e akonpanye lekòl lan, pou nou ta jwenn ti kòb nou, omwen, si paran nou rive nan yon nivo li pa kapab, nou menm nou t ap fè ti efò, nou t ap gentan gen, pa egzanp, ti kay nou. Pa egzanp, nou te ka gen ti machin nou alèz. Kisa k Peyi blan la plis nou. Yo gen sa ki rele estrikti lakay yo. Sa ki rele prensip lan yo genyen l. Yon peyi ki pa gen prensip, tout jan tout jan l ap kraze. Se pa yon bagay ki natirèl nan nou ke l ye. Se akoz pa gen yon bon estrikti ki mete konpleksite an lakay nou. Se pa yon bagay natirèl pou nou pral di a Ayisyen e yo Ayisyen yo gon lè yo Ayiti y ap pran pòz konpleksite yo kou yo rive nan peyi blan. e nenpòt sa yo jwenn yo ap kwè l. Se pa, yo pa gen konpleksite natirèlman lakay yo. Se jis ke pa gen bon estrikti nan peyi nou ki koz sa. Bon, mwen kwè ke m pap twò pale anpil. Mwen kwè ke n ap konprann sa mwen di an byen. Pa bliye, ou menm ki fin gade videyo an, kite yon kòmantè, pataje videyo an, kite yon jèm. Mèsi anpil. Se pansè pa w lan, Fresnel.